Sou administrasyon l lan, li pa t dakò moun rete tann rezidans isi. Se nan peyi dorijin ou pou al tann li. Èske gen de moun la k ap tann rezidans la, li posib pou se Ayiti yo voye w al tann li. Trump di bagay CBP One nan, bliye sa. Li pa ladann menm. 1, li mande pou CBP One nan kanpe e pou tout antite federal yo kanpe sou tout pwogram ki itilize CBP One nan. E ou konn sa ki yon ti jan biza, gon moun ki di, m etone. Gon notifikasyon yo voye bay migran yo Meksik pou di, e app sa l pa fonksyonèl ankò, tout randevou anile. Gon moun ki di m, notifikasyon sa tonbe a midi le 20. Sa vle di nan menm moman misye ap prete sèman. Sa vle di, se te yon sinyal fò pou l moutre sa l te di a. L ap fè l. L ap fè l e l ap kòmanse bonè. Wi, men se sa l montre nan tout desizyon ke l ap pran byen bonè la, wi. Notifikasyon sa a. Li voye yon siyal klè ale. Notifikasyon sa kòmanse viral. Gon avoka k voye l ban mwen, m di, oh, ou kwè sa w di a? Li di, Meluxon, sa se yon moun pa m, eksetera. Epi lè m ap mande lòt moun, yo di m yo jwenn menm mesaj la. M di, kèt bon, CBP One kanpe. Se lè m al chache, ya, se lè m al chache, eksetera, lè m gade, m wè te genyen l nan dekrè Trump. Mentnan, sa ki yon ti jan biza, se ke se pa sèlman moun Biden ki itilize CBP One. Moun reyinifikasyon familyal itilize CBP One. Mwen genyen de ka de moun ki gentan fin bon nan reyinifikasyon familyal. Yo leve, yo jwenn travel authorization yo not authorized. Not authorized. Sa vle di yo anile otorizasyon vwayaj. Gen moun ki gentan gen travel a tou, donk ki pa t gentan vwayaje. Non, menm lè w te enprime l sou papye, nan sistèm nan y ap anile l, w ap annik rantre sou USCIS, w ap wè li not authorized. Ka jodi an, de sa. Donk sa vle di, desizyon CBP, nou tout te wè ti videyo ki te viral la, yon dam k ap kriye, se nan zòn Meksiko, pou moutre w ke desizyon CBP One nan, gen moun ki te gen randevou nan jou a. Nan menm jou a, wi, of course ap gen. Donk sa vle di, tout randevou anile, yo di CBP One nan pa ladan. Nan menm nan rejis sa a ke Donald Trump pran dekrè a ki gen rapò a imigrasyon, li mande Depatman Sekirite Enteryè pou l kanpe sou tout pwogram liberasyon kondisyonèl, pa egzanp, Biden nan se yon pwogram liberasyon kondisyonèl, pou l kanpe sou tout, pou yo rekonsidere kòman refijye ap rantre nan peyi a, e li di tou ke pou pwogram sa ki se pwogram Biden nan, pou yo pa pèmèt kòmsi gen anyen ki fèt ladan l menm ankò. Mentnan, lè m, bagay la fèt depi yè, men m pa, tèlman gen dekrè, tèlman gen bagay pou m rapòte, m pa menm prete atansyon a sa. Se maten an, m ap eseye byen li, epi m wè gen yon jounal ki fè yon atik sou li, m di non men, sa enterese m, ban m al gade. E se lè sa m vin ap fè koneksyon an ant di yo di pou yo kanpe pwogram nan e desizyon CBP One nan. Epi m tou vin kole l avèk Advance Travel Authorization nan k disparèt. Donk sa vle di se de zaksyon kowòdone li ye. Ou pa ka mande travel. Alò, yo elimine pwogram nan dabò. Ou pa ka mande travel. E moun ki te genyen deja, yo anile l. Donk sa vle di se kòmsi tout moun ki te nan liy nan nèt, e moun Biden, e moun reyinifikasyon familyal, ou pa kapab rantre Ozetazini. Menm lè w te genyen l, yo kapab anile l. Mentnan, gen anpil moun k ap poze kesyon, eksetera, e pa rapò avèk tout sa, èske sa ta vle di ke reyinifikasyon familyal la se yon bagay nou pa bezwen met espwa n sou li? Mèt Eddy Laguerre te gentan di m, reyinifikasyon familyal se youn nan pwogram Trump pral manyen. Lòt bagay ankò, gen avoka ki di m Trump poko pran desizyon la. Trump, sou administrasyon l lan, li pa t dakò moun rete tann rezidans isi. Se nan peyi dorijin ou pou al tann li. Mèt Eddy Laguerre trè, trè enkyè ke misye pa tounen a bagay sa. Èske gen de moun la k ap tann rezidans la, li posib pou se Ayiti yo voye w al tann li? Donk sa vle di Trump, gon seri de bagay li pral pran sou imigrasyon, li jis kòmanse la. Gon desizyon misye te pran tou ki te trè enpòtan pou n konnen. Si yon moun antre ilegal, epi aprè li marye avèk yon moun, oubyen li vin nan pwosesis pou l gen rezidans. Ok? Tout tan l pa t ka bay I-94 a, rezidans la p ap sòti. Biden te bay posibilite pou moun sa a. Alò, si moun sa vin gon stati kèlkonk, li fè yon vwayaj, lè l tounen, yo p ap konsidere premye rantre a. Ya, ya, ya. Y ap konsidere dènye rantre a. Laguerre te pale m de sa. Y ap konsidere dènye rantre a. Sa, se yon bagay misye ka anile. Non, twòp pa nan sa menm. Depi premye fwa w tante, ou pa ka pwouve premye fwa w tante sou tèritwa a, si li pa t legal, papye w p ap sòti. Misye ka tounen avè bagay sa. Paske Biden, se Biden ki te revoke desizyon misye a, ki te tounen avè l pou te fasilite moun ki ap tann rezidans yo, di, ok, al fè yon vwayaj la, epi l retounen yo ba l yon lòt I-94, epi lè l pwouve, l di, men kijan m te antre sou teritwa legal.